Medam, mesye, Jean Rebel Dorcéna pale pawòl la. Li te sou Radyo Karayib maten an, kote li fè kwè se volonte ki pa genyen ak detèminasyon ki koz peyi a ap soufri nan ensekirite manch long sa. Li menm avanse, li di si nèg yo te gen volonte, yo t ap rezoud li, piske si yo te kite ansyen minis jistis la, nou vle pale de Lucmane Delille kòm minis jistis, ebyen Lucmane t ap remèt, ebyen, peyi a pwòp jan nou tout swete l la. Ebyen, maten an, li te nan mikwo e Karayib FM. Plis detay, ann koute. Sa pou pa genyen lajistis pè w. E lajistis sa, se pa yon lajistis ki pou ale nan bagay kowonpi, se pou yon lajistis ki pou ale trè fò. Chak moun ki gen responsablite yo pou yo peye pou sa yo fè peyi sa dènye ane sa yo ki sot pase yo. Si nou pa mete fokis sou sa yo, nou mèt te al pran nenpòt nèg la, nou elimine l, demen maten n ap jwenn 10 nèg ki pi solid ke sa n gen la. Se pa ankouraje n ap ankouraje l, men se yon verite l ye. Paske nèg a zam nan, li rete nenpòt kote li ye a, li pa ka ale Ozetazini, li pa ka al Sendomeng, li pa ka ale okenn kote sou latè pou l al achte yon zam. Se yon moun k achte zam nan, l pote l. Paske si l fokis sou mesye ame yo sèlman, se yon pèt de tan pou mwen. Paske demen si Dye ve, y ap parèt pi gran, pi danje, e nou pral peye konsekans yo pi mal paske yo wè sa k pral rive. E tout moun, anpil moun ou wè k ap ankouraje, kouwè n sot di sa, pou elimine mesye yo. Gen anpil ladan yo k pa vle pale e nèg yo, kòm genyen reyinyon k ap fèt antre yo, yo vle pale, m espere yo pale e pou peyi a konn sa k sot pase la, pou tout moun ki t ap planifye kont peyi a, pou bagay sa fini. Se sa k fè m te di fò m fè ti presizyon sa maten an pou m di nou lajistis la enpòtan. Yo pa fè ti pale avè w, Dorcéna, ou pa kase ti moso met nan men nou sou sa yo di w deja? M panse ke genyen mesaj, e pa, m ap di sa piblikman maten an, tout mesaj nou wè ki voye sou gwoup yo, voice yo, videyo yo, pran yo trè o serye. E se kòmansman an, m panse gen bagay k ap vini pi devan. M panse yo te pran responsablite yo, yo te finanse mesye yo. E lè m te konn ap di sa, sonje sou bagay prezidan Jovenel, anpil barikad te nan lari a. Se pa t yon barikad senp. E m te toujou di sa, m te di barikad yo gen lòt bagay ki kanpe dèyè yo. E m sonje nan Kafou Marasa te gen yon barikad. Te gen yon baz ki te mete li, men baz sa a e pa t yon gwoup ame ki te fè l. Ki te epòk la, alepòk ki te tèt de mò. Apre sa, gen yon gwoup ki vin rekipere barikad la. Men kote l mennen n. E m panse mesye yo k ap tande maten an, paske yo tande radyo anpil, sitou jounal Premye Okazyon, m panse se yon moman pou yo bay verite sou sa k pase nan peyi a, paske se pa sèl mwen k ka pale, ou wè m pran rekil mwen, e nou menm nan CNDDH n ap travay lòt plan, nou gen plan estrateji a, nou gen yon pwopozisyon lwa sou am afe, m kwè ki fini deja avèk, an kolaborasyon avèk BINUH, avèk, ki pral mete nou an estanda sou nan Karayib la, paske pa bliye nou te genyen 2 pwopozisyon lwa ki te la, youn 1988 89, youn ki se 1922, swa 1822 ou 1922, ki di lè sa a, potko gen teknoloji, m panse nou fè yon pwopozisyon lwa ki pral gen yon estanda pou tout Karayib la epi o nivo entènasyonal, paske batay sa a, ou pa ka batay, ou pa ka fè yon batay san lwa. E m panse gouvènman sa a ki la a, m ap di l piblikman, e sa a fò nou pran l an chaj rapidman pou n pibliye lwa a. Se pa yon lòd, men se yon pwopozisyon. Paske lwa sou am afe a se trè trè enpòtan pou peyi a. Paske si n pral batay la, fò nou batay kont yon seri de gwo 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 bawon ki ap menase nou, nou menm nan CNDDH tout lajounen ap di nou y ap fè nou vale dlo bouch nou. Men jounen jodi a, lè a rive, e pou sa fini nan peyi Dayiti. Lè w di lè a rive pou sa fini nan peyi a, m di tèt mwen, Dorcéna pral lage lis 11 fanmi an ban nou, paske se yon verite anpil moun ap tann. E èske nan nivo CNDD a, pa egzanp, Dorcéna, sou kesyon 11 fanmi an, nou te pwodui yon rapò e ke nou soumèt li a otorite de nominasyon nou? Èske gen yon rapò konsa ki disponib? Wi, rapò a tèlman disponib, Lucmane Delille te kòmanse travay sou li. Minis Lucmane Delille te kòmanse travay sou li. E sou baz sa a tou, Avèk non 11 moun, 11 fanmi sa yo. Dènye ou konnen se yon, eskize mwen, nou konnen bagay sa a se yon bagay ki tèlman sansib. Mwen di w, minis Lucmane te kòmanse travay sou li pou l fè verifikasyon e kontre-verifikasyon. M panse minis Lucmane Delille te kòmanse bay yon lòt oryantasyon, ale nan sid, ale jiska Tibiwon. E panse l ap, si la, li tande radyo a, panse Lucmane Delille te kòmanse e avèk. Lucmane pa la ankò, sa vle di nou gen yon nouvo minis jistis la, donk kontinwite nan leta ta ka pèmèt la, paske si nouvèl ekip sa a vini, li di li vini pou de bon, donk yon dokiman konsa ta dwe sou biwo otorite yo. Guerrier, ban m bay oditè, oditris k ap tande radyo a yon ti esplikasyon, paske anpil moun toujou ap repwoche nou, nou menm nan CNDD, de yon seri de travay. Men si nou pa t travay li, kòman moun t ap fè konnen? Pa bliye, lè nèg yo debake al lakay Juvenel Louis sou fwontyè a, se apati de enfòmasyon nou te genyen ki fè yo te, Leta te debake lakay li, san konte lòt moun ki te arete, yo peye lajan, yo lage yo. Pa bliye dcpj arete yon moun, li fè 15 jou ap odisyone l, li bay tout verite sou sa. Aprè, nan jedi, dcpj prezante moun nan, nan vandredi a 3 zè, yo lage moun nan nan tribinal Kwadèboukè a. Epi, lè yon bagay konsa pase, nou menm nan CNDDR, yo pa janm ban nou mwayen, nou pa gen machin, nou pa gen anyen nan men nou. Nou lage de men balanse nan peyi a. Epi w ap trete yon dosye konsa, yon grenn katouch Guerrier Dieuseul, li konn vann jiska, grenn nan konn vann ka 45 dola ameriken, grenn nan sèlman. Vle di yon bwat katouch ki gen 25 katouch. Gade byen pou w wè. E yon full otomatik konn pase 30 katouch nan 2 minit, nan 3 minit. Gade pou w wè ki volim katouch ki boule. Lè volim katouch sa boule nan yon minit, 2 minit, e nèg la tounen achte yon lòt bwat ankò. Jounen jodi a, mesye ame yo vin rekonèt e gen bagay k ap fèt, se kont yo. Yo revòlte yon jan, men revòlt la se pa kont popilasyon an pou yo fè l, se kont moun ki te mete yo nan sitiyasyon an. Paske gen anpil ladan yo la ki t ap nan plas nenpòt otorite la, si yo pa t gaspiye lavi yo nan nivo yo gaspiye yo la. Petèt yo menm yo pa t reflechi a sa. Mwen menm mwen soti nan yon katye ki se Solino, se la m grandi, se la m fè tout aktivite mwen. Men m te ka chwazi gen zam nan men m tou. Se pa paske w leve w nan yon geto, ou ka gen zam nan men w, ou ka kite yon moun manipile w. Sepandan, yo manipile mesye yo sèt, men jounen jodi a fò yo fè yon revòlt pou yo di men kote bagay la sòti, paske pou yo pa janm itilize, lè yon jèn gason sòti nan katye popilè, pou yo pa itilize yo ankò. Jounen jodi a, si yon moun sòti Bèlè, ou sòti Dèlma, ou gen plis chans mouri a 99 pousan ke w viv, paske e poutan tout moun ki nan Bèlè pa bandi, tout moun ki nan Bèlè pa yon asasen. Sepandan, yo gen dwa leve nan zòn nan, yo pa gen kote pou y ale. Yo sibi aso a, men se pa aso a yo ta renmen vre. Sepandan, jounen jodi a Guerrier, m panse moun ki te la yo, e nou t ap goumen avèk yo, chak jou yo ban nou randevou pou n ale, pou n al chita avè yo, pou nou eksplike yo de twa bagay pou yo avanse sou yo, yo pa janm respekte. E m pral ba w, ou wè bagay viv ansanm sa a, si Leta ki te la yo, moun ki te la yo, te respekte e yo te vle fè yon bagay, li pa t ap rive nan nivo sa. Paske m sonje lè nèg yo fin fè Viv Ansanm nan, paske yo te gen yon plan. Malgre sa, yo kite yon ekip moun vin fè yon etid nan katye popilè yo. Gen 44 lekòl ki pa t fonksyone, nou te mande yo te akonpanye moun sa yo pou lekòl yo relouvri. Leta santral te tchipe bagay sa. Gen de enfòmasyon m pa met deyò Gègé, yon jou. Kòm yo di m nenpòt lè m ka tonbe, avan m tonbe a m ap pale. Ou pa konn kilè w ap tonbe a. Ou pa konn kilè w ap tonbe a. Donk se nan ou konnen bagay Viv Ansanm sa, yo mete l sou do w kòm moun ki fè li, ki fòme li. Non, yo pa ka mete Viv Ansanm nan sou do m. Yo pa t ap fè sa. Menm nan dòmi. E pa Viv Ansanm. Bon, ban m mande w sa. Menm nan dòmi yon nèg pa ka fè sa. Alò, pa Viv Ansanm, kòman lòt la rele? G9. G9, wi. Li pa t janm G9 vre, Guerrier. Bon, moun ki t ap fè l la, e politik yo t ap fè. Paske moun nan fè politik. Bon m ba w Guerrier. Moun ou wè, anpil moun ou wè k ap ekri nan rezo a, nèg yo konn pran nenpòt 5 telefòn yo ba yon nèg pou ap ekri kont yon moun. Ban m ban nou enfòmasyon. Gen 44 gwoup. Nèg yo achte telefòn bay moun sa yo. E moun k ap vann zam, moun k ap vann minisyon yo, ki trè pwisan, k ap manipile opinyon, ki di men sa k pou fèt. E poutan nèg la ap regle afè l wi. Si leta santral vle rezoud pwoblèm nan, m ba w garanti Guerrier, menm kenyen nou pa bezwen, nou ka rezoud pwoblèm nan. E m di l, e m di l trè fò, e tout moun nan CNDDR konn sa m ap pale la, paske pwoblèm nan.